Shit, mesye, nèg sa yo, mesye, lè w vin sou plas la, w pa janm wè youn la non, men. Pa janm wè Benson la non, papa. Sa k pase menm, papa, m pral pati la, pral kite kle biznis lan nan men m la. Fò m rasanble nèg yo la pou m konn kòman m pral byen pase nan vil la la, wi, men. Shit, man. Yo, man, sa k ap fèt, man? Sa k gen la, frè? Poze, man. Poze, man. Sa fè lontan, wi, m pa wè w, man. Ah, nèg la, yo, m pa wè, monchè. Tout tan m vin la, man, m pa janm wè w. Akoz de travay yo, man, m pa gen tan, man. Tèt chaje, man. M pase lakay ou a plizyè fwa, m pa janm wè w. Se yon ti ide m gen la, m pase bò plas la, m di m ka wè w, man, m pase. Paske la ou toujou ye, man. Ah, monchè, pafwa m konn nan lari, papa, ou konnen, e lè konsa, e papa m ki lòt bò a, man, nan biznis lan. M kòm pa chita, man, m ap fè street, man. E sa l ye, frè. An palan de sa, papa, ou konnen m gon bagay pou m di w, man. Di m li non, frè. Nou gen lontan n pa wè, man. Monchè, papa m gen pou l soti la, li gen pou l al fè 6 mwa ou 1 an deyò la, papa. Men biznis la nan men m, li pral kite l la nèt. Pral byen pase. Ou pral byen pase nèt, wi, frè. Anpil. Men monchè, konsèy m te ka ba w, frè. Fò w pa kraze biznis la, wi. Monchè, m pap kraze biznis lan, men. Men, ap gen plezi, men. Paske m konnen w renmen fanm, frè, biznis pa mache a fanm. Ah, m konnen fanm nan, papa, li la tou, men m pa kwè biznis la, n ap kraze biznis lan, men n ap pran plezi, men. Jere fanm, jere biznis la. Yon ti de ti anplwaye ak lòt bò a, papa. E konsa, konsa m pral fè yo mache tou, papa. Non, mwen m pa konseye w, paske tout tan w ap konsa, konsa, y ap gen dwa nan biznis la, frè. Ah, monchè. Se pa pou w vini jwenn biznis la kraze. L ap fè kòlè sou ou. Biznis la p ap kraze, men ap gen plezi, men. Men toujou bat tou, ou wè l fè w ou jwenn biznis la, toujou bat tou, e pou fè yon pitit tou pou l jwenn biznis la pi devan tou, l ap bon pou ou menm. Paske w pa konn kilè bagay yo ap chanje nan men w. Monchè, m konprann sa w di a, wi, men ap gen plezi. M te byen bezwen w, papa. M bezwen lòt patnè a tou, wi, menn. Ah bon. Lòt patnè a prèske misye pa tèlman la, menn. Misye pa tèlman la e prèske m pa wè misye souvan. Ok. E sa k fè m vin pran ti plezi m nan plas la la pou m wè si m ka wè w paske w toujou la. Bon, sa k fè w la, papa? Gen lòt tan m pa wè w, pou m ba w zen sa, papa. Vye zo wi, men nou pa wè, nou gen anpil tan nou pa wè, frè. Sa k genyen, frè? Poze, poze, men. M kontan wè w wi, frè. Mwen tou, papa. Men sèl grenn konsèy m te ka ba w, pa kraze biznis la. Non, m p ap kraze biznis lan. L ap itil ou demen. Paske biznis lan, si m kraze l, m mèt jwe tèt mwen, m ap kraze, men plezi a, n ap pran plezi a, baz. Pran plezi, men jere biznis la, frè. Yeah, pa gen pwoblèm non, frè. M renmen w anpil wi, frè. M kontan wè w, papa. Respè wi, man. Yeah, man. Men n ap pale, man. N ap pale, frè m. M ale, man. Yeah, pa gen cho non, papa. Respè. Yeah. Pou dat m ap rele w pa janm reponn Ti Kola. N ap pale yon ti Non, e pa konsa li Ti Kola. Lè m ap rele w fò w tande m, paske pou ki rezon se ou m bezwen pou nou gen bagay nou te kòmanse pale pou nou fin kontinye pale. Ou dakò? Dakò. Jodi a Ti Kola se yon dènye jou li ye pou mwen. Ki dènye jou? Ou pral ale? Ya bon. Bon, m byen kontan di sa ke m pral ale. Paske m te gentan di w konsa, depi semèn pase m te di Ti Kola m gen pou m kite Ayiti pou m al fè de twa, kenpòt 6 mwa oubyen 1 an deyò pou ki rezon, pou m ka al jere biznis lan. E se ou m t ap kite nan biznis lan pou ka jere biznis lan. E sa pral depann de kapasite w. Ok. Ou konprann? Men jodi a se yon jou li ye Ti Kola, se jou a k rive la pou m ale. Ok. Kounye a se kle a m pral remèt ou nan men. Wè kaye sa m te ba w avantyè a, m retounen ba w kaye sa ankò, men plim ou kounye a la se ou ki chèf, m pa la. Ok. Kounye a la reskonsablite w nan men w. Ni travayè, ni moun k ap travay avè w Ti Kola, sa pa depann de mwen, sa pa depann de ou, mèt te fè 6 mwa, 1 an deyò, tout sa depann de ou nèt, ok? M ap jere tout bagay. Enben wè la, wè kle sa Ti Kola. Yeah. Wè li piti, li gwo wi. Ou sa fè l paske li gen chay nan men l. Ok. Men m te di w, envite fanm. Ha! Pa gen afè fanm, baba. Ha, Ti Kola, m te di w, envite fanm. Se nan envite fanm pou konnen kisa k gen nan lavi. Yeah. Enben wè kle sa m remèt ou jounen jodi a la, m pral pran valiz mwen anndan, m pral soti machin mwen nan deyò ap tann mwen la, m pral soti men kle. Kounye a ou menm ki konnen, reskonsablite a nan men w se yon chaj li ye, si w vle gagote a zanmi, gagote a zanmi. Sèl sa m konnen, depi anplwaye m pa touche, biznis mwen kraze, sa se nan mouda w. Mwen avè w n ap, bon m pa bezwen di kisa n ap tounen. M ap jere tout bagay. Enben ok. Sa p ap rive, sa p ap desi. Enben pa gen pwoblèm zanmi m. M remèt ou kle w nan pla men. Degaje w. Bon vwayaj papa. Nou p ap pran ankò la? Bon, bon, ale m pral ale. M pral ale paske m te gentan pale avè w deja, ale m pral ale. Nou pa fè yon ti sòti avan? Non, nou pa gen sòti. Pa gen sòti. Kounye a ou menm envite zanmi w yo, ou konn ak ki jan de zanmi w ap fonksyone, pou konn ki jan w ap jere tèt ou, pou demen maten ou ka gen yon vi miyò, paske pa bliye, se sa ki vi nou. Ok. M ap jere tout bagay, pa bezwen enkyete. Pa gen pwoblèm. M pral mete sa yo nan chanm nan pou m ka. Men degaje w, antre avèk kay ou, tout afè w, tout kòdone nan men w kounya la, konn sa w ap fè, w konprann? Epi konn sa w ap jere. Kounya papa la pitit chèf. Ya, ya. Men, pa fè m pale anpil non, baz, lè m vini pou m pa gen pwoblèm non. Sa gen la menn? Sa k ap fèt menn? Ou poze menn? Ou anfòm menn? Ah, ou konnen. Pase m ap pase la mò la wi menn. Ah, m poze m la menn. Nou poze trankil menn. Ah, ou konnen m p ap travay menn, ou konnen. Pa gen bras menn. Epi m gon patnè m la, papa l pral sòti menn, li gen li gon travay nan menn la wi menn. M ap tcheke misye pou ou menn. Wi menn. Ah, ou konnen m p ap twò rete paske ou konnen m pral, pase m t ap pase menn. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tcheke misye epi m ap call ou frè m. Ok, sa k tonbe w a fè m konnen. Pa gen pwoblèm non freo. Dakò. Ok.